Hey, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Se Cho Paw la k rantre lakay ou bay atis ou love, bon love la e pa fake. Jan n ap gade l la, nou an plen èr, n akonpanye avèk yon bèl atis ki se Ruthshie, but Ruthshie k ap fè pale de li sou rezo a. Ruthshie, èske kòmsi ou ka prezante w pou piblik la? Ok, m kontan tou Macena, ok. E m se Michel Ruthshie, m se yon jèn atis, pa sèlman nan mizik, men yon pakèt bagay, ok. E kòm jodi a nou vini pou n pale de mizik, m prezante m pou n ka pale de mizik jodi a. E bon, m se Michel Ruthshie, jan m di l deja, ok, m gen 28 an, e m se yon jèn atis, natirèlman. But se sa. Men kòmsi an deyò de vi atis lan, but kisa w regle menm? Bon, e pou le moman m se kwafè, men mwen fè, m nan pati refrijerasyon, klimatizasyon, e m fè penti, mwen ekri tèks, ok, e m fè yon pakèt lòt bagay ankò. Jiska mentenan, nou toujou kòmsi klase kad yo de preferans. Ok. Men èske kòmsi ou raple w ki dènye fwa ou jwe sou stage? E resamman, men se te ane dènyè, se te nan Beau Soleil Restaurant mwen te ale, mwen te patisipe nan yon sware. Se te yon sware, but mwen te patisipe. Ah, enpòtan. Men apre sa, kòmsi, èske kòmsi nan mizik lan, kòmsi ou pa jwenn kritik, kòmsi moun k ap dekouraje w oubyen ankourajman tou? Bon, jeneralman, dans les deux bords, w ap toujou jwenn kritik, vle l ou pa, paske kritik la, se depandamman de konsepsyon ou menm pèsonèlman. Paske yon moun ka kritike w, men se kòman ou pral konsevwa l ou menm. Paske gon kritik yon moun gen dwa ba ou nan yon mizik, li gen dwa di w kèt, de preferans, poukisa w pa di tèl fraz, tèl fason. Pa kont, lè ou menm, ou pa wè kòmsi pati, paske se ou ki ekri mizik ou, moun pa ka ba w ide, non. Paske moun nan ka toujou di w yon bagay epi ou menm ou pral di, bon, jeneralman sa l di a, ok. Sa ka rive kòmsi se konsa l te anvi tande l tou. Paske li se yon fan. E jeneralman, yon moun k ap tande yon pwodui ou mete o deyò, se pa pwodui pou ou li ye sèlman, li pou moun k ap tande l e li pou moun kòmsi k ap fè jijman tou. Ok, m dakò. But gen yon bèl mizik ou fè kòmsi m renmen, gen anpil moun ki renmen l, li titre Ti Doudou. Ti Doudou. Wi. But èske ou ka fè yon ti pale nou de mizik lan, ki mesaj ou vle fè pase ladan menm ojis? Bon, jeneralman, tèks Ti Doudou a, se yon tèks ke mwen enpwovize pandan m nan estidyo a. Paske m te gen plizyè mizik m te konn al travay nan estidyo Police Beat, men ki se Plug Studio kounya. E m te konn ale ki se Dèlma, Dèlma 33. Lè m ale, m toujou kòmsi al kot misye, n ap fè mizik, epi n ap jere beat, n ap jere tout bagay. Epi pandan m anndan estidyo a konsa, epi mennaj mwen te rele m. Pandan n ap pale, n ap pale, n ap pale, epi ide a moute nan tèt nou. Paske w konnen jeneralman nan mizik, depi w ap ekri, gon ekip bagay kòmsi ki fè w gen anvi ekri, kòmsi yon ekip bagay kòmsi ki fè w, kòmsi kèt yo. Sa di nan mizik jeneralman kòmsi se yon mòd, ou gentan konn sa. Mond mizikal la se yon mond ki trè vas, kòmsi de tanzantan lè w ap ekri e w ap wè plizyè bagay, gen plizyè eksperyans k ap fèt, sa kòmsi ap fè w ekri. Nan konsa, ou p ap janm ka fin ekri mizik. Bon, alèz. Ok. Men pou dènye mwa sa yo, ki mwa sa yo k ap vini an, ki pwojè w gen la menm? Sou kisa w ap travay? Bon, jeneralman, pou peryòd sa yo, m ta sipoze gen yon feat a yon patnè m, men pou le moman la, gen kèk bagay m klase, m pa ka pwojte l dirèkteman pou m ta di men tèl lè. Men m si ke si tout moun ki apresye sa m fè deja, e tout moun ki kòmsi kontinye apresye tou, n ap jis di l, n ap mete l an atant de preferans. Ok, nou pa ka bay yon lè, ok, paske si toutfwa nou bay lè a, nou gen yon enkonvenyan, nou pa vin parèt kòm mantè. Kounye a, sa m di w, de preferans, prefere nou mete l an atant. Ou wè sa m di w? Pou gaje tout bagay, ok. Sou konsènan kòmsi disparisyon Mechans-T a, kòm ou se yon jèn atis, ki enpak sa fè sou ou? Bon, jeneralman, e. Bon, Mechans-T se te yon trè bèl atis. Bon, lè m di se te a, se pa paske li pa la. Paske, pèsonèlman, nou ka pale de pèsonaj la, men èv li, se li menm. Kidonk, m pa vle pale tankou yon moun yo di ki pa la. Men kòmsi m pa ka twò apwofondi pou m al di twòp bagay non, men enpak ke l fè sou mwen, antanke yon atis, e m toujou ap tande travay misye tou, e misye se yon atis. Pou mwen li pa yon atis. Paske non, paske gen travay ou yon moun fè konparativman avèk kòmsi. moman de soufrans li. Paske ou panse kòmsi moun sa pa ta gen yon moral pou l ta fè yon bagay, men lè w wè moun sa rive pou l ap fè yon ekip bagay kote ke ou prale odela, sa ou pa ka rele moun sa yon atis. Kidonk, mwen menm pèsonèlman, li fè yon enpak sou mwen ke m pa menm ka di menm, paske si pou m ta di yon enpak Mechans-T fè sou mwen, fò moun ta antre anndan m. Ok, sa vle di antanke yon jèn atis, but m pa wè anyen m ka di, seryezman. Ok, but si w ta gen yon mesaj ou t ap voye bay leta, but pou retwouve atis lan, but kijan w t ap di l menm? Kisa w t ap di? Bon, jeneralman, konjonkti peyi nou an pèmèt nou di dè choz e pèmèt nou fè dè analiz tou. E jeneralman, sa m te ka di avèk moun k ap dirije yo e moun ki konprann ki efò yon jèn ka fè sitou an Ayiti tou. Paske vi avèk konjonkti peyi nou an depi lè nou fèt, gon ekip bagay kòmsi ki te ka kraze may nou. Men si yon atis rive nan yon pwen kote ke li fè pale de li, avèk yon kòmsi yon repitasyon ki stab e ki pozitif tou, ok, jiska prezan, paske ou konnen Ayiti sitou toujou pral chèche tout ti epeng pou yo ka bagay, men depi tout fwa ou wè yo, e kapasite moun nan, tout sa moun nan pwojte pou l fè, pou l rive nan liy li ye a, bon, si leta yo menm, yo ta lanse yon rechèch oubyen m pa konn si sa fèt deja, si tout fwa yo ta jwenn misye, fò yo ta bay yon repons final pou tout moun konnen, paske tout moun la sou dout, tout moun pa, anpil moun pa konnen anyen de sa. Paske anpil moun ap di kèt, èske li la, èske li pa la? Gen moun ki pale de li antanke yon moun ki te la. Ok, kòmsi mete misye nan pase, men gen soupson tou, gen moun ki pa ka vrèman di anyen, men si toutfwa ta gen yon lansman de rechèch ki ta fèt, li t ap enpòtan. Li t ap vrèman bon paske kòmsi pou ka satisfè moun k ap kòmsi ki an atant, paske anpil moun pa konn anyen vrèman. Ok. Jiska prezan nou sou dout, nou pa konn si l vivan, nou pa konn si l mouri. Nou pa konnen, kidonk nou pa ka pale de li, kòmsi nou pa konn nan ki tan pou nou pale de li vrèman. Nou pa konnen si se nan pase ou di mwens son moun ki la toujou. Bon, enpòtan. Kòm nou rive nan pati Oze a jan w wè l la, se konsa chwa a toujou fèt. Èske ou ka mete pou nou vèb avwa a lenpafè? Vèb avwa a lenpafè. A lenpafè. Kèt, vèb avwa a lenpafè. Èske se pa j'avais, tu avais, on bagay de ce genre, si m pa manti. Bon, depi w di l, se sa l ye. Bon, natirèlman, nou ka di konsa. Natirèlman. Bon, enpòtan. Jan n ap gade la, nou te avèk Gucci, Gucci ki se yon bèl atis k ap fè pale de li sou rezo a. But, si kòmsi fanatik yo ta renmen kòmsi al ba w love la, sou kisa y ap jwenn ou menm? E mwen gen paj Instagram mwen, men kòmsi vrèman m poko, kòmsi m poko set up. Yon ekip bagay m poko set up, kòmsi m pa vle bay manti. Paske pou le moman, e sou vi atis mwen, gen kèk bagay m te vle jere vre. Men konjonkti peyi a afekte anpil moun, kòmsi gon ekip bagay dèfwa nou anvi jere men nou poko ka jere yo ok. Pou le moman gen bagay m poko jere, kòmsi m pa vle ba yon moun manti. Men si tout fwa kòmsi bon pou m di dirèkteman avan fen dane a m ap jere tout bagay. Kòmsi sou liy kont TikTok mwen, kont IG m ok. Paske m gen kont IG m ki se kont IG kote ke mwen poste kòmsi de foto, kòmsi travay mwen, kòmsi de penti ke m fè, sa yo sèlman. Ok, men si moun nan kòmsi ta bezwen kòmsi al follow w kanmenm. Non paj la. Michel Rouchy. Michel Rouchy. Wi. Banm eseye byen verifye. Michel Rouchy. Michel Rouchy, se sa. M Rouchy. M Rouchy. Rouchy. Wi, M Rouchy. But se sa, anpil love pou nou kontan pase avè w nan show a. Guys. Bay atis ou love. Bay atis ou love.